Hey, bonjou, kòman nou ye? Bonswa tou, depandaman de kilè n ap gade. Ebyen, jodi a ankò se yon plezi pou nou vin fè ti pale antre nou nou toujou ap fè, ba nou ti konsèy, ti ankourajman. Jodi a m fè yon ti videyo pou m pale avèk nou de disiplin, goal, objektif. Ban m mete l an òd. Ou bezwen yon goal, ou bezwen gen objektif goal la, e ou bezwen gen yon disiplin pou akonpli li. Ebyen, nan moman la, ou ka ap travèse yon moman trè difisil. Ou ka fèk pati ou kite Ayiti, ou ale Brezil, ou al Ajantin, ou al Chili, ou vin Etazini, ou pa gen papye, ou rete kay yon moun, ou gon moun ki ba w fè ladesant, ou pa ka, ou pa alèz paske moun sa li pa trete w byen, l ap maltrete w, ou gon pwoblèm w ap konfwonte. Ebyen, nan mitan pwoblèm sa w n ap konfwonte a, m bezwen pou kenbe 3 bagay sa yo, pa lage yo, paske se yo menm k ap ede w soti nan sitiyasyon sa. Ou bezwen goal, ou bezwen objektif, ou bezwen disiplin. Mwen menm ki nan telefòn sa avèk nou la, se 3 bagay sa yo ki mete m la nan ti videyo, ki fè nou ka wè m nan ti videyo ap pale avè nou, ok? Ebyen, m pral fè yon ti senaryo pou m ka fè videyo a twò kout, m pral fè yon ti pale tou piti. Ebyen, te gen yon lè, 2011, kote nou wè m la, si n ap gade la, nou wè la, m sou fwontyè Meksiko avèk Etazini an. Sa se San Isidro Port of Entry. Men mi Meksiko a lòt bò a, se nan zòn sa yo la m travay, se la m afekte nan California avèk Tijuana, se la m travay. So moun k ap soti Brezil, Chili, tout kote yo tande yo pase Tijuana, se la yo pase. Ok? So, 9 an de sa, 7 an de sa, alò, eskize mwen, 6, 7 an de sa, mwen te antre la, se la m te rantre, nan zòn sa la. E lè m te rantre la, m te rantre menm jan avèk anpil moun jodi a ki isit te rantre. Lè m te rantre, yo te minote m, yo te trete m tankou kriminèl, paske se yon krim li ye pou pile teritwa Etazini an san otorizasyon. E m te menm al nan detansyon, m pa rele l prizon, m rele l detansyon pou 2 jou. Paske 2011, pa t gen wout Brezil, Ajantin, pa t ko gen bagay sa yo, se viza m te genyen, m te vin Meksik, de Meksik m vin la. Ebyen, lè yo lage mwen, yo lage mwen avèk yon pèmi de travay. So, nou konn sa m ap di a trè byen. Lè yo lage m a pèmi travay, yo lage m pou m ka al nan tribinal, pou m al fè azil. Nou konn bagay sa yo, m pa bezwen fè tout pale anpil sa yo. Epi, finalman, lè m antre nan peyi isit, m antre san manman, m antre san papa, m antre san frè, san sè, sof sa m te gen, se te yon matant. Nan mitan dezè yo, ap toujou gon moun ki pou ede nou. Ebyen, m te gon matant nan dezè pa m nan ki te ede m. Ebyen, m te rete ka matant mwen. Ebyen, pandan m te ka matant mwen, matant mwen te sipòte m. Li te sipòte mwen kote m al lekòl, m te aprann anglè. E pandan m ap aprann anglè, men, m gon bagay fò m di anvan m bliye, pandan m anndan la, te gon ofisè anndan sa la ki t ap minote m. Lè misye ap minote m, misye di m, m di misye, se premye fwa wi m minote. Misye di, bon, se premye fwa, m swete se dènye fwa. M di misye, non, se pa ou swete, non, se ap dènye fwa l ap ye. Kounye a, misye di, make sure m pa rewè w ankò wi. Misye di m, make sure m pa rewè w ankò la, paske dabitid lè yo pran yo, y ap voye yo ale, yo fè yo tounen la nan detansyon an. M di misye, w ap rewè m wi, men se pa pou, e pa nan kondisyon sa w ap rewè m. Misye di m, I hope so. Epi, lè m rive Florida, san papye, m fè 7 an san papye. Nou tande timoun, 7 an san papye. Premye ti djòb mwen, m te travay nan Tommy, m te konn kase rad nan store. M te konn kase rad nan mall la, lè moun vin achte. So, pandan m ap kase rad nan mall la, lè m gon ti kòb, kisa m fè? M te konn peye lekòl mwen avè l. Ok? Paske, lè m te nan yon lekòl èkondisyone, m peye lekòl mwen, yon lekòl teknik, paske m pa t renmen, m pa t alèz nan Tommy an. Ok? Epi pandan mwen ap travay nan èkondisyone a, m fin al lekòl la, m ale nan Broward College. Ok? Lè m al nan Broward College, m pa t gen financial aid, paske m pa gen papye. Tout moman sa yo, m pa gen papye. M fè associate degree mwen, ki koute mwen anviwon 4000 dola konsa. Se mwen menm ki peye tout. Mwen peye tout paske m pa t genyen èd leta. Aprè sa, m ale nan Inivèsite Florida, bagay sa yo, m vin gen papye isi jous sou 7 an. M fè 7 an san papye. M pa bezwen di nou kijan l difisil. M pa ka regle anyen. Mwen bloke. Ebyen, pandan moman sa yo, sa k te kenbe mwen, ki fè m pa t fè tenten etanke yon ti jèn 20 tan, se paske m te gen disiplin nan, m te gen pasyans nan tou, epi m te gen yon goal, m te gen yon kote m te vle rive, m konnen si m fucked up kounye a, si m messed up, m p ap rive kote sa. M aplike disiplin nan, m aplike pasyans nan. Ebyen, lè m antre nan militè a, militè a mande m ki bò m ta renmen ale. M di yo m ta renmen ale California. Ebyen, guess what, timoun? Moun yo voye m egzakteman California, nan menm pò. Gade non, nou wè kote m ye la? Men ni, men ni, men ni. Men fwontyè Mexico a, moun k ap antre soti lòt peyi k ap vin la yo, se la yo antre. Port San Isidore. Ok, depi se San Diego yo di w moun nan pase, se la l pase. Ebyen, mwen tounen la egzakteman kote mesye a te di m, e kote m te di mesye a n ap rewè ankò. Ebyen, kijan m retounen la? M retounen avèk yon inifòm lame sou mwen. Kote ke mesye sa m ap sèvi mesye sa kounya. Ok? Lè mesye sa wè m anndan, kisa l di m se good morning sir, thank you for your service. Se jan de diskou sa l ban mwen. Men avan lè m te rantre a, yo te wè m tankou yon ti delenkan, yon ti kriminèl anplis ki vini, ki pral vin deranje lapè piblik. Ok? Men jodi a m retounen, m retounen avèk fyète, m retounen avèk yon souri nan vizaj mwen kote mwen wè misye, m di good morning, misye di m good morning sir, thank you for your service. Lè misye di m bagay la menm kote a, e memwa mwen ale dèyè 7 an de sa, 9 an de sa pou m ap sonje lè misye te di m pawòl la. Ebyen ou menm ki se yon ti jèn, oubyen ou menm ki nan yon laj ki vin isit, menm ki te pwobableman ki nan kondisyon sa, ki pa gen yon manman, ki pa gen yon papa, ki pa gen yon frè, ki pa gen yon sè, ki se kay yon moun ou desann, kote moun nan gen dwa ap maltrete w, ou pa ka jwenn travay, pa dekouraje paske li p ap rete pèmanan. Yon jou l ap rive, l ap fini. Mwen menm pa m nan te fini sou 7 an. 7 an sa m te bezwen anpil pasyans pou l te rive. Enben ou menm, ou gen dwa bezwen plis ke 7 an, men aprè 7 an, trust me, e moun, gon seri de moun, y ap konprann egzakteman valè ou. Men ou bezwen gen pasyans, ou bezwen gon seri de disiplin, e ou bezwen gen goal sa kote ou vle rive a. Paske se goal sa k ap kenbe w nan mitan pasyans ou ye a. Ok? Moman sa la ou gen dwa wè gon seri de moun, y ap fè fèt, yo pa envite w. Yo pa envite w poukisa? Paske w pa enpòtan, ou san papye, ou fèk vini. Ebyen, gon lè k ap rive w ap wè moun yo se ou menm y ap rele, y ap mande w ki dat k ap bon pou ou, pou nou met fèt la. Ou konprann? Men bagay sa yo, yo fèt avèk travay. Fò w gen pasyans. Epi fò w kenbe goal ou, fò w travay pou goal ou. Ok? Gen de pafwa w ap gen de moun k ap vin di w konsa, gon seri de moun k ap vin kote w, k ap imilye w. Ok? E kòmsi yo te vin isi a tout papye, yo te gen tout sesi, tout sela, ou menm ou pa t genyen. Moun sa yo, ou bezwen kenbe tèt ou wo, pasyans, demen, si w gen bagay sa w ap depase moun sa yo, moun sa yo ankò y ap vini. Petèt travay avè w, pa m konnen. Ebyen, se yon ti videyo pou m te fè pou m te pale avè nou de motivasyon, pasyans, pasyans. Moman difisil yo ap rive, men pa kite yo pliye nou. Se wozo nou ye, pliye men pa kase. Men n ap releve ankò. Mwen menm, mwen te la, m pliye, men jodi a m gon inifòm lame ameriken sou mwen, kote m ap sèvi moun ki te konn trete m kriminèl. Nou konprann sa sa vle di? Ebyen, si m fè l, nou ka fè l tou. M swete videyo sa ede nou pase bòn semèn. Lè nou fin gade l, pataje l, pataje l. Ou menm ki Brezil ki pa gen papye, ou menm ki Chili ki poko gen papye, ou Kanada, ou Lafrans, ou bloke, ou Etazini, ebyen se pa lafen. Se pa lafen, gen espwa. Ou menm ki Ayiti, cheri, ki ta renmen vin isit, ki fè plizyè tantativ ki pa ka vini, gen espwa. Ok, kenbe tèt nou wo, aplike pasyans, disiplin epi gen yon goal. Mèsi anpil, lapè Bondye avè nou.